Medam et matmwazèl e mesye, bonswa. Se yon plezi ankò yon fwa jodi a nou retwouve nou sou African Caribbean Radio et Télévision, kote nou pral fè yon refleksyon apwofondi sou yon sijè trè enpòtan pou tout Ayisyen. Ke w ap viv ann Ayiti, ke w ap viv deyò, la kesyon de lenvestisman pou yon peyi se yon bagay ki krisyal. Envestisman, se li menm ki pèmèt yon peyi li menm kreye anplwa, devlope diferan sektè nan ekonomi li. E jodi a, pou ede nou reflechi sur la sécurité de l'investissement nan peyi Dayiti, nou gen avè nou mesye Franck Ciné, ki se chairman de la Haitel, yon konpayi, premyè konpayi de telefoni selilè anndan peyi Dayiti. Li menm li gen yon laj eksperyans anndan peyi a, li va reflechi ansanm avè nou sou sijè sa a. Mesye Ciné, bonswa e byenveni sou African Caribbean Radio ak Televizyon. Se yon plezi pou nou gen w aswè a sou plato a. Jean Delia, bonswa. E se avèk plezi ke m vin la. Mwen salye tout spektatè, oditè e ki ap tande nou. Se avèk gran plezi ke m ap eseye eklèsi de pwen ki son trè enpòtan pou sèt afè de envestisman an Ayiti. Lè ke yon moun rete l di w konsa ke, bon, nou prè pou envestisman. Nou prè pou resevwa envestisman. Kisa sa vle di? Prè pou resevwa envestisman vle di ke ou prè pou sekirite. Envestisè a gen sekirite. Sekirite fizik, moral, li, ou prè pou ba li jistis. Jistis, sètadi ke li pral envesti, li se patwon, ou pa pral kite moun k ap travay avèk li a abize l paske li se yon etranje. Pwofite de li, pwofite de lalwa. Pa egzanp, moun pa fin travay, yo mande touche. Se kondisyon konsa. Ou pre, pòt ou ouvè pou biznis. Ki estrikti ou ofri moun nan? Elektrisite pa fonksyone. Dlo pa fonksyone. Moun pa ka lave men yo. Il faut que tout bagay sa yo pre pou moun nan kab alèz. Paske li vin envesti kòb li. Li vin envesti tèt li nan peyi a. Mesye Ciné, kanmenm, m ta ka di w, tout envestisman, w ap pale de kondisyon ideyal pou lenvestisman la, men èske envestisè a pa gen yon sèten risk ke li menm li dwe ankouri, li dwe pran li menm? Sa ke m sot di la yo, se pa ideyal non. Se baz. Ok? Afè ba moun nan dlo pou atelye a mache, elektrisite pou atelye a mache, jistis pou l ka fonksyone, e pèmèt ke konpetisyon fèt a pa egal, sou menm teren pou tout moun. E ba l sekirite. Ba l sekirite lè l ap mache, ba l sekirite lè l pral nan restoran. E lè anplwaye yo anndan. Ok? So, il faut que omwen kondisyon sa yo reyalize. Lè sa a, ou kab ale pou ap pale de ou pre pou biznis. Bon, m konprann, ou bay sine qua non yo, si m ta vle di, pou yon peyi ki di ke l ouvè aux affaires, e nou konnen pa gen peyi tou ki kapab fonksyone si l fèmen aux affaires, paske Leta li menm pa kapab, depi w nan yon ekonomi kote Leta se li menm ki pi gran anplwayè, ou gen yon pwoblèm, paske ekonomi sa li menm li p ap devlope reyèlman. Se le sektè prive ki, e sitou petites et moyennes entreprises ki yo menm ki pral konstitye motè de l'économie. Men la question de la sécurité de l'investissement, ou pa pale de anviwònman ideyal, ou di pa ideyal, bazik pou l'investissement, men la question de la sécurité de l'investissement. Anpil Ayisyen ki gen rèv nan tèt yo pou peyi a, men ki yon ti jan pentad paske yo pè angaje yo nan peyi a. Kisa daprè ou menm ki yo ta dwe fè lè y ap rantre al envesti nan peyi a, ki prekosyon yo ta dwe pran? Bon, e si gon bagay m aprann a linivèsite, se ke lè w pran chans pou envesti, nan pran okenn garanti total. Sètadi ke ou pran chans, ebyen, ou pral jwe zo. Sa yo rele investment risk la menm. Men, gon minimòm ke w bezwen ki pou pèmèt ou antre nan jwèt la. Yon minimòm sekirite pou genyen pou antre nan jwèt la. Ou sipoze omwen konprann ke tout òm ki an konpetisyon avèk ou sou teren an, yo obeyi menm lwa, ke menm kondisyon an ke ekri pou tout moun. Ou sipoze konprann ke Leta e son gouvèneman, yo mete dè lwa e dè règleman pou pwoteje w. Sètadi ke yon moun p ap vin kase pòt atelye a pou l vòlè tout bagay k anndan l. Lè w al labank, w al chanje kòb pewòl la, yo p ap ba w yon bal nan tèt ou pou yo pran nan men w. On nonm ki nan bank la p ap rele yon lòt moun pou di, men tèl moun ki gen kòb la, fizye l. Tout kondisyon sa yo, ce sont des conditions que Leta oblije founi. Paske nan pwen moun ki ap vini pote tèt yo bay peyi sa a, vin kreye djòb, si kondisyon sa yo pa la. E se kondisyon sa yo, vrèman, ou pa, lè w ap pale ou di a, ou prè pou biznis, sa vle di ke w pa pre. Moun ki pre a, ebyen, yo wè l. Ou pa li jounal chak maten pou wè 20 moun mouri, 15 moun mouri, e yo kase sesi, yo kase sesi, kidnaping, whatever. Se, non. Kounye a la, mwen swete ke gouvènman an, ke prezidan de la Repiblik la, pran de kondisyon e preliminè, pran de kondisyon pou pèmèt vrèman ke envestisè a k ap vini an, li vini avèk kè poze. E ke preyokipasyon n pa sekirite. Ok? Men preyokipasyon n vini nan fè atelye l mache, fè pwodui a, vann li. Dans le cas de sécurité ankò, yon moun ki vin envesti nan yon peyi, kite fanmi w deyò, kite tout moun, e ou vini pou kò w. Ebyen, w ap chache mwayen pou ou dòmi aswè, demen w ka leve, demen w ka leve w al travay, e kontinye ensi de swit. Bon, tande, mesye Ciné, sa w ap di nan, li trè enpòtan, mesye Ciné, sepandan, an nou gade kounye a, ou ba nou ase de enfòmasyon sur les conditions de sécurité pou yon envestisè vini. Men, nou konnen gen dèfwa tou, gen, malgre tout bagay sa yo, anpil nan nou, patikilyèman ki ap viv deyò, ki antre ann Ayiti, eksperyans yo pa fin twò kòrèk. Nou achte tè, tè pèdi, nou achte kay, kay pèdi. Dèfwa moun nan fè yon envestisman, fè yon lòt ti biznis, konpetisyon delwayal fè li kann oblije kouri. E piske nou menm nou toujou rete trè enterese, atache a peyi a, kounye a, ki sa w ta dwe fèt pou, jounen jodi a, moun sa yo ki Sa k te fè yon eksperyans ki pa t bon, sa k gen entansyon al fè yon lòt eksperyans, ta ankouraje, ta di, bon, petèt kondisyon ki te fè lòt la te kouri an, jounen jodi a l pa la. Ki jan w ta wè, ki wòl, ki jan w wè Leta li menm nan kreye kondisyon sa a? Bon, wòl Leta se pwoteje moun, pwoteje envestisman, pwoteje moun. Èske Leta konprann wòl li? Dabò. Dans le Gardien de la sécurité des vies et des biens. Dans le sens que ou sipoze plase des etap ki pèmèt ke moun nan vizibleman wè sekirite a. Li wè l. Pa ke moun nan, depi l parèt li wè ensekirite. Non. Li wè sekirite, so mentnan Leta ap mache avè l, ap akonpaye li pou garanti e anplifye sekirite a. Lè w ap di gen sekirite, sekirite se pa nan bouch ou di l. Ce sont des conditions et actions posées ki remèt ou sa yo rele sekirite. Lè nou al nan peyi etranje, nou pa wè pèsonn a yon mikwo nan bouch yo ap pwomennen nan lari, di, wi, gen sekirite, nou mèt mache, sa pa egziste. Ou wè gen polis, ou wè gen mwayen pou ke si yon nèg fè yon dezòd, bap, yo kenbe l. E ke leleman ki la a, k ap mache a, ebyen, li gen tout konsyans e konfyans li pou l mache alèz. Se sa yo rele garanti pou sekirite. Men, sekirite a se yon bagay ki vas. Ki vas. Fò ou ba moun nan sekirite envestisman. Sètadi ke Leta p ap vin sezi machin li, Leta p ap vin sezi pwodui li, e ke depi ladwann, y ap trakase li, y ap vòlè bagay li pou ladwann. Il faut que tout sòt de sekirite sa yo, tout etap sa yo, ke moun nan, anplwayè a, ki ap vin depoze lajan, k ap vin travay la, ebyen, li dwe an pè. Ok, anplwayè, anplwaye, e lè anplwayè an pè, li fè envestisman, li p ap deplase envestisman an kite Ayiti pou l al mete l Kiraso, li p ap retire l Ayiti pou l al mete l Dominikani, li p ap retire l Ayiti pou l al mete l China, men, nan se tan, Ayiti li menm tou, li nan yon konpetisyon. Fò l ta konsyan ke li nan yon konpetisyon, pa rapò a yon seri de lòt peyi, pa rapò avèk envestisè ke l ap eseye atire yo. E ou sot pale de sine qua non o nivo de sekirite, e jistis, elatriye. Bon, dans la mesure ke yon moun ta vin fè yon envestisman nan peyi a, envestisman an rete li mache, epi l ap fleri, epi yo vin wè se yon envestisman ki gen valè. Èske kounye a la, sekirite envestisman an ta dwe kontinye garanti, dans la mesure ke gen moun k ap pran risk envesti nan yon domèn, epi kounye a la, li reyisi, kounye a lòt moun ta wè, bon, hey, se pa, e pa moun sa ki ta ka la, se yon bon biznis, m ta renmen fè l tou. Pa konsekan, li p ap fè konpetisyon avè w, se otwa ke je m'y mets. Bon, lè w ap gade, pa egzanp, ou pran Karayib la, nou an konpetisyon avèk tout peyi. Piske chak peyi gen, li gen sitwayen ladan li ke yo ta renmen bay travay, ke yo vle bay travay. So, si envestisè a te vin lakay pa yo, yo pa vle l vin lakay yo, paske yo menm tou yo gen bezwen. Le pwoblèm, nou sot di li, n ap repete li, se pa sèlman ou gen volonte, ou vle pou w kreye travay lakay ou, men ou sipoze kreye lè kondisyon ki pèmèt ke moun nan k ap vini an, paske moun nan k ap vin travay la, ki ap vin envesti a, li pa oblije envesti lakay ou. Se pa pou bèl figi w l ap vini. L ap vini paske lè kondisyon son favorab. Kondisyon anviwònmantal, kòm nou sot di, wout, Enfrastrikti. Enfrastrikti, elektrisite, dlo, tout bagay sa yo, yo la pou li. Dezyèmman, m ap repete l ankò, sekirite estriktirèl otou de li menm. Li p ap resevwa kout baton. Yo p ap vin vòlè afè w. Ou sot di yon bagay trè byen. Se sitou le pwoblèm d'Ayiti, nou pa gen limitasyon. Tout moun fè tout bagay. Nèg la wè on nonm fè on kay, ebyen, li menm li pran de bout wòch, tire li, epi l fè on kay tou. Pa gen ankenn règleman ki di men kouman pou fè l, e ou pa gen dwa fè l konsa. So, moun nan ki pa, on kliyan ki pa edike, li pral achte vye kay la, li pral achte vye soulye a. D'où, ou vin nan yon sitiyasyon de konpetisyon ki pa kab fèt paske anfas ou, ou gen yon antreprenè ki pa gen valè. Paske, pou sa l pa, e pa ke l pa gen valè non, men yo pa ba l de règleman a swiv. E, Mesye Ciné, m sonje sou prezidan Préval, te gen le centre de facilitation des investissements ki te fèt. E m t ap pale avèk direktè sant sa a, m di, bon, ki objektif sant lan? Kisa ke nou ta kapab sipoze genyen pou nou ta konsidere ke nou reyisi, nou se yon siksè? Èske se 60 milyon dola envestisman? Èske se 100 milyon? Èske se 40 milyon? Èske se 10 milyon? Bon, rezon fè m pran, m pa pral bay, enterese bay ki repons li te ban mwen, men ann gade jodi a. Nou di ke nou ouvri ozafè. Kisa k ta dwe priyorite nou? Èske nou gen yon objektif nan ouvè zafè la? Èske se priyorite a se Ayisyen ki ankouraje vin envesti? Èske se lè de, envestisman deyò avèk envestisman ayisyen ki pou ta kreye kwasans sa a nou bezwen anndan peyi a pou elimine chomaj? E èske tou lan politik de envestisman ouvè ozafè la, Ayiti ouvè ozafè pou lè Ayisyen e pou lè etranje egalman a pa egal, san youn pa gen priyorite sou lòt? Ki jan w wè l? Dabò, ban m eksplike w. On vwati, se pa konsa yo fè l. Yo kalkile l, yo fè pyès, yo adisyone, yo konekte, yo gon pakèt bagay ki fèt avan ou gon vwati. Nèg yo, premye dispozisyon yo te pran, se ba moun on pèmi, on lisans nan 24 èdtan. Se te pi gwo pwoblèm de envestisman an Ayiti. Lè w pale avèk yo, di, a, nèg la vini fè 7 mwa, li pa fouti. Kounye a, se ba l papye a. Men, ba l papye a, ba l pèmi an, ou lisans lan, sa pa regle anyen pou li. Li gen dwa avèk sa kòmanse travay. Kòmanse fè mach pou l avanse. Men, le pwoblèm, a chak pa ke l rive, pye l frape. Dabò, ou sipoze gon mendèv edike. Yonn nan pwoblèm ki fè ke y ap peye 2, 3 goud pou, se paske ce sont des gens qui ne sont pas éduqués. Lè moun nan edike, li ka fè pwodui de bagay de pli sofistike. Wi. Elektwonik, li sesi, li sela. Oke? Kalifikasyon mendèv la trè enpòtan. Egzak. Kesyon de pwodiktivite vin poze. Lè w ap gade, gen moun ki ta vini an Ayiti. Men, yo pa ka jwenn mendèv. Lè m vini avèk Ayitel, m oblije pran yon pakèt moun, m voye yo aletranje. Kanada, Etazini, an Chin. M dwe gen yon kenzèn de moun ki pase an Chin. Anpil pase Ozetazini, anpil pase Kanada. E, wi, lè w fin edike yo, fò w peye yo. Peye yo byen pou yo kab rete. So, tout pwoblèm sa yo, Leta sipoze fasilite yo. Ou al voye timoun nan etidye, ebyen Leta fè l jwenn yon paspò. Ou pa fè 6 mwa anvan l jwenn yon paspò. Li pa pou l al peye yon pakèt kòb sou kote pou l jwenn yon paspò. Ensi de swit. D'où, li mande yon preparasyon de Leta, de mantal de moun ou rele Leta. E mwen menm, mwen di l plizyè fwa, Leta se pou moun, se moun k ap travay a Leta yo, se yo k pou fè l. E tout lè fwa ke ou pa chwazi des employés de l'État qui sont compétents, ebyen, n ap toujou rete nan ke, nan chèche travay, nan kreye travay, e nan Karayib la. Ou te pale talè a la, de, nan preparasyon e refleksyon sa a, de la culture de l'investissement, yon kesyon de kilti ki pou chanje. E an matyè de kilti sa w ap pale la a, pou nou ta vrèman ouvè o zafè, èske ou sot manyen nan, alò w pale de moun yo pou gon lòt atitid. Èske se yon kilti de akonpaye biznis, ankouraje biznis, oubyen se yon kilti de penalize biznis? Aprezan nou menm, kilti ke nou genyen, se penalize biznis. Penalize a, se yon fason pou nou menm nou akapare biznis la. Moun nan ki vini kòm antreprenè, ki envesti a, nou kreye tèlman de pwoblèm pou li, tèlman de pwoblèm de fonksyonman, ke moun nan dekouraje. Dekourajman pèmèt ke gen neglijans. Neglijans pèmèt ou penalize. Ok? E de ce fait, w ap detwi envestisman moun nan au fur et à mesure. Il faut que sitiyasyon an kreye ki pèmèt moun nan konsyansyezman travay, avanse, e pèmèt ke anplwaye a tou avanse. Ok? Otreman, si sitiyasyon sa yo pa la, se fyasko. Mwen di l depi lontan, ou pa jwenn yon konpayi ki gen 50 an an Ayiti. Menm Ayiti te meyè nan fè boul pou baseball. Tout ekip Ozetazini nan baseball, se boul ayisyen. Kounye a, nou pa menm gen yon boul ki fèt an Ayiti. Nou pèdi. Poukisa n pèdi l? Chak jou gon revolisyon, chak jou gon dechoukaj, chak jou gon pwoblèm pou travay pa fèt. Ebyen, moun nan al kote moun anvi travay. E pratikman, lè w konsidere kesyon de la parité des investisseurs, sètadi èske yo egal ego, èske envestisè etranje a avèk envestisè ayisyen an gen menm opòtinite, menm chans? Bon, an tèm de estrikti, ou gen yon konpetitè oubyen yon envestisè ki sot aletranje, il a beaucoup plus de moyens que le local, que le local haïtien. Men mentnan, sa ki pa bon, se ke ou bezwen de sitiyasyon kote ke tab la plat e ke tout moun ka jwe sou tab la. Pa gen patipri, pa gen kesyon de favè, pa gen kesyon de koripsyon. W ap bay franchiz, ebyen tout moun ki nan tèl endistri gen franchiz, ebyen tout moun gen. Ou pa kab ap vann li bò isit, ap bay li bò isit, tandiske moun nan pa genyen bò isit. E le pli souvan moun ki pa genyen nan, se natif natal la, se Ayisyen ki envesti. On dirait ke yo pa dwe l anyen. Ayisyen an vini, li envesti, pèsonn pa dwe l, pèsonn pa ka pwoteje l. Li sèl nan savann nan. E tout moun kont li. Leta kont li. Gouvènman an kont li. Pafwa, anplwaye a kont li. Sa anplwaye a ap mande antreprenè ayisyen an, li p ap mande lòt antreprenè. Donk, ou gen yon dezòd de diskriminasyon ki pèpetye nan lespri moun yo. Kiltirèlman, se bagay sa yo mande ke se yo pou nou ta kab korije. E pou nou korije yo, se apati de la lwa. Se kreye de lwa ki kreye de opòtinite pou tout moun. Pa pou de, pa pou twa. Sa w di a trè enpòtan, kesyon de la parité au niveau des opportunités, e se sa k pral fè lòt moun santi ke yo an konfyans. Bon, sekirite envestisman, jounen jodi a, Èske, an depi de deklarasyon ki fèt yo, ou santi ke li sur la bonne voie? E kisa k ta dwe fèt tou pou Leta ta montre des signes clairement ke sa l di a, ke li kwè l tout bon? Mwen menm, mwen di ke ou gen dwa pale, chante, men se aksyon an ki enpòtan. Aksyon an, sekirite envestisman. Sètadi, moun nan fè w konfyans, li vin mete kòb li ann Ayiti. Kòb la li mete a, pou l fè l travay, pou ba l enterè, pou ba l avantaj, pou l tounen lakay. Dabò, pou l mete kòb la, fò w ba l garanti ke kondisyon yo bon. Sètadi, anviwònman an bon, règleman yo bon, lwa yo bon, e ke tou, ou pa pral fè l fè fayit, ou pa pral poze de kondisyon pou li, e pou kreye yon sitiyasyon ki pa fair. Ou prale kreye kòm bon pè de kondisyon pou tout moun, pa pou yonn kont lòt. E sa k pi fasil rive ann Ayiti, e sitou, ou wè anpil moun nan dyaspora, au cours des années, yo vin envesti. Yo kab pa konn règleman, yo pa konn lwa, men tout moun sa yo, yo pa janm bay 2 zan. Yo piye yo. Petèt se te chans Haitel ke l te ka fè plis. Men, le pli souvan, yo piye yo. Et on a vu des cas de Climat, de Dumay, ou kote ke les investissements placés ne sont pas protégés. Leta pèmèt pètibasyon fèt o nivo de règleman. Èske w santi, daprè ou menm, piske ou fè de referans la, de Climat, de Desulmé, èske gon gwoup moun, tradisyonèlman Leta nan peyi a favorize epi yon seri de lòt moun tou, yo mete baton nan wou yo? Bon, se tradisyonèl lakay nou. Se de pwa, de mezi. Mwen menm, m di, pafwa, moun ka konprann ke Ayisyen an sòt. Ayisyen an pa sòt. Lè w vini, ou wè de moun ki toutan, yon sektè reyisi nèt ale. Lòt rès la, se bourèt y ap pouse. Yo pa janm jwenn yon opòtinite. Yo pa janm ba yo yon opòtinite pou yo pase. Dwòl, nan yon peyi, pa gen yon bank. Klas mwayèn, pa gen yon bank. Bon, nou p ap pale koulè, men se kankou ke peyi a divize an seksyon, gen de seksyon ki pa gen anyen. Menm bòlèt, yo pran nan men yo. Sa vle di ke y a rien qui reste. E tout lè fwa ke Leta favorize sitiyasyon sa a, ebyen, nou p ap genyen kreyatè de djòb. Tout moun sa yo k pase ann Ayiti, k pase al lekòl, men, aurait dû être des créateurs de jobs. Men pou yo kreyatè de djòb, il faut que Leta pa yo a ba yo des possibilités et des avantages. Sa w di a la, pou mwen menm, li vin mennen nou dwat dirèk nan kesyon de mobilite sosyal. Sètadi ke nan yon sosyete kote ke moun nan gen dwa soti nan yon nivo A, li rive nan nivo C, B, D, oubyen X, Y. E gon yon seri de lòt moun menm, daprè sa ou di la, ki ta, m ta ka di, Yo fije. E yo rete kanpe, yo pa ka bouje, men yon lòt pati menm, se pou yo tout kondisyon reyini pou yo fèt. Bon, envestisman ka rezoud pwoblèm sa a. Avèk sitiyasyon de yon pakèt Ayisyen ki depase kite peyi a, jounen jodi a ki deyò, ki anvi antre. Bon, ann gade sa ki nou gen egziste jodi a. Lan pwopagann k ap fèt otou de lenvestisman pou envite lòt moun vin envesti, kisa w wè ki ta kapab fèt de pozitif pou nou ta kapab vrèman santi ke sa ki ap di an peyi a, se yon bagay ki vrèman, ki kapab ankouraje moun kwè gon chanjman de mantalite, yon chanjman de kilti. An nou di dabò ke moun k ap di sa, ke l kwè nan sa l ap di a. Pou l kwè ladan li, ebyen, il faut que li kreye kondisyon yo. Oke? M di, djòb ouvè nan peyi a. Kondisyon yo, men yo, men yo, men yo. Règleman yo, men yo, men yo, men yo. Jistis, men lwa, men lwa, men lwa. Pa gen patipri, tout moun sou menm tab la. La a m ta ka konprann. Men, se si ke l pa genyen lè kondisyon ekonomik pou prepare sitiyasyon an e pou ta mete l nan nivo Toto. D'où le fait que gen lentènasyonal k ap gade, lentènasyonal vini l mande pou tout bagay ta fèt nòmal, ebyen, yon ti presyon politik, ebyen, bagay la ouvè pou tout moun. Ok? Se menm jan an, gon afè de koripsyon. Koripsyon an Ayiti, se yon enstitisyon. Yon enstitisyon. La vache publique ke yo rele Leta, li pa la pou sèvi pèsonn. Li la pou plen pòch sèten moun. E se sa k pèmèt ke tout kòb ki pase nan peyi sa depi 1804 a nos jours, nou pa gon wout, nou pa gon mache, nou pa gen lopital, nou pa gen lekòl, gon pakèt bagay nou pa gen. Lè timoun nan al lekòl, vant li vid, nou pa ka ba li yon ti kafe, yon ti chokola, yon ti lèt. Donk timoun nan pa fouti aprann. So. Men jodi a gen anpil demach k ap fèt sou afè edikasyon, yon repa cho, elatriye. Men ann nou santre kesyon an sou la kesyon de lenvestisman, la sekirite de lenvestisman. Jodi a, anpil Ayisyen ki deyò, anpil Ayisyen ki anndan tou, yo fè dè eksperyans ki pa fin twò enteresan. Ankò yon fwa, m ap retounen sou Leta ki di ke li ouvè pou zafè. M ta renmen tande yon bagay, kisa w wè de pozitif ladan li e kisa w wè nou ta ka tire ladan li? Bon, tande. Yon bagay de pozitif, se vrèman pèmèt envestisè a rantre nan peyi a. Sa nou ka tire, ebyen, n ap kreye djòb pou Ayisyen. Kreye djòb bay e pèmèt manman, papa voye pitit yo lekòl, abiye yo, bati kay, e gen sa yo rele, ke nou sanse bliye mo sa, dignite. Li ba moun nan, lè w ap travay, ou gen dignite. Si tout bagay sa yo fèt, se tout bagay sa yo nou ka tire. Men, m vle fè w konprann ke pou w mete barikad, pou w fè sa misye di, pou n konstate, sètadi nou pre a, se pa yon bagay ki fasil. Se, mwen menm, m konn poukisa w ap ensiste sou afè de sekirite a. Paske gen anpil Ayisyen vrèman, anpil ki soti nan dyaspora, yo vini, yo vòlè, yo vòlè yo. Y achte tè, papye a pa bon. Y achte kay, kay pa pou moun ki vann. E sa k vin parèt pi rèd kounye a, se ke yo vin chèche yo nan ayewopò a. Moun k ap swadizan ap vann kay la vin chèche yo nan ayewopò a. E olye l mennen yo yon kote pou y al fè e siyen papye, li mennen yo yon kote, epi li pran kòb moun nan epi l tiye l. Nou gen plizyè ka konsa, e se sa nan bren nou ki fè w ap poze m kesyon sa. Bon, le pwoblèm senp. Trè, trè senp. Sa Ayisyen ki deyò, ki viktim yo, ka fè nan bagay sa a? Sa yo ka fè? Lè w deyò a, ou viktim, ebyen, ou pa ka vrèman vin goumen a moun ki fè w sa. E potansyèl envestè yo, yo menm, sa yo ka fè? Pa envesti. Se sa k fè ou pa gen envestisman. Ou pa gen envestisman paske ou pa pwoteje moun ki envesti, k ap vin envesti a. Lè w pran tout Ayisyen ki nan dyaspora, ki rive nan retrèt yo, ki gen yon kay ki vo 200 oubyen 1 milyon dola, ki ta renmen ipoteke pou yon kòb vin ann Ayiti, sa w ofri yo kòm pwoteksyon? Depi yo rive ann Ayiti, ebyen, moun wè se yon kokakola yo ye, se souse pou yo souse. Ok? Pa gen garanti pou envestisman an, pa gen garanti. Si yo pran kòb la yo vin mete l labank, bon yo pi rèd toujou paske osito ke moun nan bank yo wè konbyen kòb yo genyen, bon, yo fini. Ebyen, fò gen yon solisyon kanmenm. Fò gen yon solisyon e n ap pale de sekirite, de envestisman, nou konnen gen pwoblèm yo, men gen de, nou wè plizyè fwa otorite nan peyi a renouvle volonte yo pou yo di ke peyi a ouvè. Kijan w wè sa? Gen plizyè eleman ke nou te ka konsidere. Nou panse, nou konnen gen fo pa ki fèt nan Leta a, men èske daprè ou menm w ap atann de ka de reparasyon de fo pa yo pou ta montre ke gon chanjman de kilti? Ou genyen yon bank, sa yo rele bank nèg nwè, bank klas mwayèn, bank tout sa w vle, ki kreye, ki vin avanse ekstrèmeman byen, ki vin twazyèm bank. Toudenkou, li pa t sipoze twazyèm bank. Toudenkou, anbisyon e ot, boup, yo met men sou li. Met men sou li, lè w mande pou ki rezon, pa konnen. Kou kasasyon nan tribinal, kou kasasyon an Ayiti, se trè ra pou janm jwenn on moun anfas Leta, moun nan genyen. Ebyen, yo akize Soka de tout movèz maladi. Ebyen, la Cour de cassation chita, li di ke tout sa y akize a, se fo. Chak manm nan kou a leve, yo di sa pou yo di a e yo kondane aksyon ki fèt la. Lè kounye a pwose fini, yo di pou yo retounen Soka bay bann nèg nwè enbesil ki te fè l yo. Ebyen, jiska jodi a, yo pa janm fè l. Jiska jodi a, yo sezi byen moun, yo pa janm remèt yo. Jiska jodi a, yo sezi kòb moun, yo pa janm remèt yo. Alò, kounye a, pran sa, kanpe nan lari, di, wi, vin envesti. Envesti nan ki sa? Bon, c'est le cas de Soka, mais est-ce que c'est le cas pour Haitel, c'est la même chose. Soka viktim à la traîne de Soka. Ou gen Haitel. Puisque se pou bay Soka, yo kenbe tout, yo fè, yo bloke tout kòb Haitel, labank. Yo bloke tout kòb Ciné, labank, e la fanmi Ciné. Jiska prezan, yo pa janm ouvè. Kot jistis la ye? Bon, èske, bon, nou ta ka di prèske nan mitan manda yon nouvèl administrasyon ki gen yon lòt vizyon des affaires, yon diplomasi des affaires, Ayiti ouvè aux affaires, kisa w te, kisa w espere, mesye Ciné, de administrasyon sa k la, pouvwa sa k la, jounen jodi a, pa rapò avèk desizyon jistis ki te fèt yo, e pou ankouraje envestisman an jeneral? Kisa w ta renmen wè fèt? Tande, se senp. E ou pa fouti genyen yon pouvwa ki gen 17 tèt. Ou bezwen yon tèt e le rès di kò. Le prezidan de la Repiblik bay lòd pou pwoblèm Haitel la rezoud. A plizyè repriz e devan plizyè temwen. Li bay li vokalman, li bay li alekri. Li mande pou bagay Haitel la fini, pou moun kontinye travay, pou moun travay, pou nèg avanse. Haitel te gen 2 a 3 mil moun k ap travay. Haitel te pwoteje pa yon konpayi yo rele Protec ki te gen 600 moun. Ensi de swit, plis tout moun k ap konstwi sit, tout bagay, Haitel se te pi gwo machin de travay ki te genyen nan peyi a. Jiskaprezan, eksplike m kiyès ankò ki travay, ki vin fè kreye travay. Gouvènman pa ka kreye travay. Ou konnen Ozetazini, aktyèlman n ap swiv yon gwo deba ki genyen ant palman an e legzekitif. Pwouve ke gouvènman an pa ka kreye travay. Gouvènman k ap fasilite lè choz. Wi, nan politik fiskal yo. Egzakteman. So, se menm pwoblèm sa a, mwen kwè ke prezidan larepiblik la, ki konprann sitiyasyon an, petèt bokou mye ke anpil moun pa konprann, ebyen, li mande pou bagay sa a fin regle, pou bagay sa a fini. Alò, mwen menm, mwen kwè ke l ap fini. Genyen yon komisyon kreye pou fè pwotokòl dakò a. Pwotokòl dakò a fèt, mwen menm mwen siyen li. Ebyen, pwotokòl dakò sa a, m espere prezidan an ap mete siyati l sou li, oubyen premye minis la ap mete li, ebyen, avèk sa, n ap avanse, avèk sa, nou ka kreye djòb. Oke? Mwen gen yon, w ap pale kreyatè de djòb. Mwen panse fè yon zòn franch. Lè m reflechi sa pou m fè, m pran de teknisyen, e de teknisyen ki pase kòm minis ki nan gouvènman, oubyen gouvènman pase, pou yo etidye ka. J'ai payé des techniciens qui sont venus pou pwoteje ka, pou etidye ka. M fè anpil vwayaj nan plizyè peyi pou m konkretize sa m bezwen. M resevwa tout lisans pou fè zòn franch la. Tout lisans. Lisans siyen pa minis finans e siyen pa dotre minis ki di ke wi, se yon bagay k ap bon pou peyi a. Se yon bagay il fo ke l fèt. M ale an Chin. M jwenn yon garanti 300 mil djòb pou zòn franch la. Gon pwoblèm ant Lachin e Lèzetazini. Pwoblèm nan, se yon pwoblèm ki senp. Lachin pa fouti fè bagay, sètadi fè materyèl, wòb, soulye, epi vin depoze Ozetazini. Yo pa pèmèt sa. Yo pèmèt ke yo plase yon lòt òdè. Yo di voye 50 mil soulye, epi se lè yo di sa pou bato a soti an Chin pou l vini Ozetazini. 27 jou. Nèg yo dakò, m pale avèk yo, diskite, diskite, yo dakò ke y ap vini fè pwodui yo fini an Ayiti. Sètadi ke y ap fè pantalon an, y ap fè woulèt, y ap fè sesi, y ap fè sela, men rès la, met bouton oubyen sa y ap mete a, y ap vin fè l an Ayiti. Sa ap ba yo pwofite de avantaj franchiz ke Ayiti, ke Ameriken ba nou. Y ap vini kreye an Ayiti yon usine de teinture. Y ap prepare twal la an Chin, epi y ap vin fè tenti a an Ayiti. Des avantages extraordinaires, kreye djòb pou yon peyi ki bezwen djòb. E poukisa sa pa janm fèt? Aprè, yo mete m nan prizon. Nan prizon yo mete m. Èske gen moun ki eksplwate lide sa a? Bon, m pa konnen. Paske, bon, kòm mwen di w, demen m prale an Chin. M prale. M pa konnen si menm avantaj yo la toujou. Si menm avantaj yo la toujou, m a pral reziyen m monte kot prezidan Bill Ou pa ka pèdi avantaj la. Mesye Ciné, dènye kesyon, konsènan Ayisyen k ap viv deyò, ki tande ou pale de, ou ba nou anpil bèl eksperyans, bèl egzanp la, dimwens. Kijan, ki atitid yo ta dwe genyen pa rapò avèk politik Ayiti ouvè o zafè la, e pou ta sezi le mo e pou nou ta kapab, dimwens pa kontribisyon nou, angajman nou, fòse Leta ale dan la bòn direksyon. Ki atitid nou ta dwe genyen pa rapò a sa? Ban m di w. Se yon sitiyasyon kote ou pa gen tèt, ou bezwen chapo. Sa se laverite. Men etan Ayisyen, se pou nou jwenn yon mwayen pou nou ede prezidan an e premye minis la pou nou pèmèt frè nou jwenn travay. Men malerezman, se pa nou menm ki ka fè tout efò yo, paske se le gouvernement, le pouvoir ki ka fè. Se li ki ka fè wout, se li ki ka bay elektrisite, se li ki ka bay jistis, se li ki ka bay tout bagay. So, kounye a, sa pou nou fè, se rete avèk la volonte pou nou di n ap bakòp prezidan, n ap bakòp premye minis la, n ap avanse e n ap fè kondisyon yo egziste. Piske se kondisyon yo k pa egziste ki fè ke pa ka gen djòb, pa ka gen travay, moun pa ka vin nan peyi sa. Ebyen kounye a, nou pral mete men nou ansanm, moun Ozetazini, moun Kanada, tout kote, m ta swete ke nou tout met men nou ansanm e ke nou ede prezidan an bay jistis. Nou ede premye minis la e kreye yon platfòm pou tout moun kab travay ansanm e ke lè moun nan vini pa gen diskriminasyon e ke li envesti kòb li e ke li gen chans pou kòb la pwodui. Nou pral ede prezidan e premye minis la pou gen sekirite. Nou pral ba yo jarèt. Piske se nou tout ki pou met men ladan. Yo pa ka fè anyen. Pou kont yo, di mwens. Non, yo pa ka fè anyen pou kò yo. Se nou ki pou met men avè yo. E se sa mwen menm mwen swete. Ok? E, pa egzanp, Haitel tounen la, ou gen omwen 4 a 5 mil djòb. 5 mil djòb, ofèt, l ap bay prè de 25 mil moun manje. Ok? Sa a pi enteresan ke w al chita yon kote epi ou gonfle venn ou, ou di anyen p ap fèt. Bon, nou gen egzanp klè, n ap tou fini la tou, sou sa ki pase Ozetazini. Ou wè kijan gouvènman an te entèvni, ki ede anpil gwo antrepriz, dè trilyon de dola, nou pa gen mwayen sa an Ayiti, depanse pou te remete de grann enstitisyon sou pye, e pou gon bagay k ap pase, li di, yo pa t fèmen pòt, yo pa t sezi byen. E sètadi ke li enpòtan pou nou kontinye pale a, kontinye refleksyon an, e swete wè plis Ayisyen vin angaje lan kesyon sa a pou nou kapab, nou vin angaje nan kesyon pou wè kijan nou kapab ede peyi a antre lan vrèman lan yon mòd de konpetisyon, lan yon mòd de ouvèti, kote nou kapab compete, m ta ka di dola pou dola a lajan k pral Dominikani, pou ta de preferans vin Ayiti, paske souvan, yon seri de bagay nou fè an Ayiti, nou panse ke l ap ret an Ayiti sèlman, men gen lòt kote k ap gade, e sekirite envestisman li enpòtan, e ke Leta, ke sektè prive a met ansanm, ke Ayisyen k ap viv deyò yo tou, e tou kòm sa k ap viv anndan yo, met ansanm pou nou wè kijan nou ta kapab ponn yon lòt sosyete, chanje kilti a, chanje reyalite a. E pratikman, nou konnen yon bann kesyon de konpetisyon k ap poze sou teren an, e kesyon konpetisyon o nivo de kominikasyon, e nou wè, olye ta gen konpetisyon, nou wè se ratresisman k ap fèt, e vwa latè sou teren an, li disparèt. Aitel, y ap eseye toufe l, e se 2 lòt konpayi, se Digicel, Anatcom ki ret sou teren an. M panse ke kòm konpayi ki se yon konpayi ki se sèl konpayi ayisyèn, vrèman, nan kesyon de fairness k ap pale a, m ta swete wè dirijan yo resezi yo pou yo ta kapab pèmèt ba moun plis konfyans e pèmèt Ayisyen k ap viv deyò yo vin pran plis de risk, konsyan ke yo gon Leta ki ka akonpaye yo nan travay sa. Mesye Ciné, mèsi anpil, e n ap ba w dènye mo a pou konkli. Yonn nan dènye egzanp ke m ap bay, pa egzanp, nou bezwen moun vin envesti ann Ayiti. Yonn nan baz envestisman, ou kreye yon kò, se yon estrikti de konpayi. Yon gwo sosyete anonim ki bay dè avantaj lè w kreye l, yon sosyete anonim, ou envesti, ebyen, se lè w fè defisi, si w fè defisi, ebyen, se fini. Yo pa gen dwa ale pou sezi byen mèt konpayi. Yo pa gen dwa met pitit ou deyò nan kay pou yo sezi kay. Yo pa gen dwa ap kolekte lwaye pou ou nan tout kote, epi nou ouvè pou biznis. Gade, fè respè w. Ann vrèman panse kisa n ap fè pou bay egzanp deyò a ki pou di, a, monchè, vrèman nèg yo te mal, men jodi a m kwè ke yo ouvè pou biznis. Mèsi bokou. Mèsi anpil, Mesye Ciné. Mwen se Jean Beliard Lucien, nan kad yon emisyon espesyal m t ap reyalize avèk chairman de la AICL, Mesye Ciné, ki gen anpil eksperyans sou afè envestisman ann Ayiti. Nou t ap pale de sekirite de lenvestisman nan peyi a. Ankò yon fwa, rete branche sou ACRTV, African Caribbean Radio ak Télévision, e nou swete kontinye refleksyon sa a avèk d'autres moun ki konsène. E si ou menm ou santi ou te gen yon eksperyans ann Ayiti ou ta renmen pataje, pa ezite kontakte nou pou nou kapab chita ansanm, kontinye reflechi sou fowòm sa a, sur la sécurité de l'investissement nan peyi a. Bonswa tout moun, à la prochaine.